Bonswa tout moun, jodi a Jenny vini avèk yon lòt videyo kote ke sou videyo sa m pral kòmanse avèk seri ke m te pwomèt nou an, kote ke m pral pale OBS an 3 minit. Sela ve di ke prèske chak jou oubyen chak 2 jou mwen gen yon videyo ke m ap lage sou OBS e kote ke ou menm lè ke ou wè e videyo sa son sèl bagay ke m ap di w ale monte sou computer w si toutfwa ke ou gen youn enstale OBS epi swiv mwen w ap wè jan ke OBS fasil pou ke w kapab itilize. Rete branche, nou pral kòmanse talè avèk interface OBS. Nou konnen avan m kòmanse e videyo m yo, m toujou salye ou menm ki te subscribe, like epi ou te pataje e videyo a, m ap di w mèsi du fait que ou te fè sa. Men ou menm k ap gade videyo an ki poko subscribe, ale anba ekran an sou la men dwat, klike sou subscribe, like epi pataje e videyo a avèk tout zanmi e fanmi ke ou genyen. Ouvri OBS. Bravo. Kounya sa se interface OBS la. Men lè ke nou gade OBS li fèt de docks. E cela veut dire que tout sa yo ki la ou kapab move yo, ou kapab deplase yo, mete nenpòt kote. For example, ou wè sa, m ka mete l nenpòt kote m vle. But m depoze li la. De préférence. Ok, lè ke nou ale, nou wè nou gen 2 ekran devan nou. Preview scene and then program scene. Program scene nan li menm se lè ke w fin travay nan preview scene nan, tout sa ke w fin fè nan preview scene nan, ou jisteman voye li nan program scene nan pou moun deyò yo kapab wè l. E tout modifikasyon ke w ap fè nan preview scene, ou sipoze fè l sou bò sa, apre sa pou kapab fè tranzisyon an. Lè ke nou gade anlè, nou wè file, e nou konnen, ok, sa se edit, sa se view, sa se docks, sa se profil, sa se scene collection, tools and help. Nou gade scene, e nou wè la ke nou gen scene, e la ke nou gen source. E scene, e source an pa ka mache san scene nan. Epi la, nou wè audio mixer. Cela veut dire que tout son ke n ap antre sou computer a, e sou computer a atravè yon mixer, ou di atravè yon interface audio, ou sipoze jwenn li la. Epi sa se scene tranzisyon yo. E gen lòt plugins ki gentan vini ki pèmèt ou gen pi bon scene. Cela veut dire que OBS se yon pwogram k ap update de jour en jour. Nan pati control la, nou gen start streaming, nou gen start recording, nou gen start virtual camera, nou gen studio mode, nou gen setting, epi ke nou gen exit. Alright. Yes, kounya ke m fini avèk videyo a, m ap di w mèsi du fait que ou te chita, ou te pran ti tan ke pou te enjoy e videyo a. Sonje ale anba ekran sou la men dwat, klike sou subscribe, like, epi pataje e videyo a avèk tout zanmi e fanmi ke ou genyen. Se te chanèl pa w la, pa lòt, chanèl jan li ye. Check.